Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap mache, k ap fè dezòd. Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap fè dezòd. Ou konn sa yon ti vakabon? Se yon ti vakabon, se yon ti vòlè k ap fè dezòd. Jovenel Moïse n'est plus président de la République au regard de la Constitution, au regard des lois de la République et surtout au regard de la résolution du pouvoir judiciaire haïtien. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd, se yon ti malandren k ap fè dezòd, e nenpòt moun ka fout l yon souflèt nan dyòl li. Pandan m ap pale w la, e se l'avocat qui parle avec conviction. Se kòm se yon ti vakabon k vòlè yon bagay moun, nan fout l yon kalòt nan dyòl li. Misye pa prezidan. Wi! Misye pa prezidan. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd. E sa deranje m anpil lè m wè moun nan lapolis, Léon Charles, ap arete moun, ap fè represyon pou fè Jovenel Moïse plezi. Se kòmsi m ta di w, nèg sa yo pa konprann wòl yo. An prensip, si Léon Charles se pa t yon malpwòpte, misye te sipoze arete Jovenel Moïse a midi a la. Nenpòt chèf lapolis ki gen nen nan figi l, ki konn sa sa vle di leta de dwa, ki konn kòman leta fonksyone, ki konn sa sa vle di lajistis, nenpòt chèf lapolis ki gen yon minimòm, a midi jodi a la 7 fevriye 2021, li ta fout men nan kòlèt Jovenel Moïse, li ta fout arete l, li fout l yon kote. Olye misye fè sa, pou l pase trè gran dan listwa, pou l komèt yon aksyon istorik, li prefere ap mache arete moun, voye yon ti vakabon Miragwàn, al kay Nenel Cassy, al arete jij, mache arete moun. Jovenel Moïse aujourd'hui cesse d'être chef d'État au regard de la Constitution, des lois de la République. Et cet état de fait est constaté par le pouvoir judiciaire. E pa yon jwèt ki la. Voilà pourquoi, au niveau de l'opposition, nou kapab di l, konsiltasyon yo ap fèt et dans un avenir pas trop lointain, le nom de la personne qui remplacera Jovenel Moïse comme président provisoire sera connu dans un avenir pas trop lointain. Parce que pour nous, pour l'opposition, pour le peuple haïtien, pour le secteur démocratique et populaire qui a toujours combattu ce pouvoir, Jovenel Moïse jodi a se yon ti vakabon, se yon ti malandren k ap fè dezòd nan peyi a. Il cesse d'être président de la République et cet état de fait a été constaté par le pouvoir judiciaire dans sa résolution portant la date du 6 février 2021. Le secteur démocratique et populaire condamne l'arrestation d'un ensemble de citoyens, notamment le juge Yvickel Dabrésil, juge à la Cour de cassation. Nous condamnons l'arrestation de Madame Gauthier. Nous condamnons l'arrestation de la commissaire, de l'inspectrice de police Marie-Louise Gauthier. Tout comme nous condamnons l'arrestation du docteur Antoinette Gauthier. Nous condamnons l'arrestation de l'agronome Loulou Buteau, dit Louis Buteau. Ce n'est pas normal. Voilà pourquoi nous disons, popilasyon an dwe kontinye batay, kontinye okipe lari a nan tout peyi a, kontinye okipe beton an. E m ap redi l ankò, quand on est face à un chef d'État qui a choisi de violer la Constitution, e kounye a manda l fini, li deside rete sou pouvwa l, pa prezidan ankò, se yon ti vakabon, se yon ti delenkan, nenpòt moun te ka fout l yon kalòt nan dyòl li, e à partir de ce moment, popilasyon an gen dwa mete barikad nan lari a. Ou gen dwa koupe wout yo. Ou gen dwa fè manifestasyon spontane. Il s'agit de défendre l'état de droit. Il s'agit de défendre la Constitution. Nous demandons à la population, au peuple haïtien, dans toutes ses composantes, de continuer à occuper le béton pour faire respecter la Constitution. Kontinye kenbe lari a. E nou mande. zam, anpil kout zam yo ba li. Yo kenbe l. W ap toufe nèg la, ey, w ap toufe nèg la. Kaka mesye! Sa fout bèl! Sa fout bèl! W ap fout fizi a nou! Ebyen fizi a nou! Fizi a nou! Fout fizi a nou! Tire nou tout! Tire nou tout! Tire nou tout! Tire nou tout! Fout fizi a nou! Fizi a nou! Fizi a nou tout! Fizi a nou tout! Fizi a nou tout! Kaka! Manti! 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 Nou pa fout ka fizi a nou! Anbilans! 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 Nou la. Nou la. Nou la. Anmwey! Al gen yon moto, al pran asou bal! Ey! Dife, dife! Seksyon 4 ki la? Seksyon 4 ki la? Banm pase pa fimen. E m se yon gran sèvitè nan KNVR, gran sèvitè zafè politik e jiridik, e m se pòtpawòl nasyonal Zantray. E kòm sektè vodou a, nou di gon sèl pozisyon, kote ke nou wè yon pakèt bann demach ki t ap fèt, kote ke peyi te lòk, nou wè gen anpil pwoblèm, vin gen kidnapin, men nou t ap tann yon jou, jou J an, ki se 7 fevriye, 7 fevriye 2021 yè swa a minwi, manda prezidan Jovenel rive a tèm. Pa gen wout pa bwa, pa gen mannigèt, le président Jovenel n'est plus. Mentnan, nan non sektè vodou a, ki se tout òganizasyon vodou, KNVA, Racine Donnel du Vaudou, avèk Zantray, nou aksepte chwa peyi a pou Mesye Andjé Louis, nouvo prezidan pwovizwa nan peyi a. Paske jodi a se lalwa ki dwe triyonfe. E tout desizyon Prezidan Jovenel ap fè pou l mande arete jij a la kou de kasasyon sou mannikèt koudeta, bagay sa yo revoli, se prizon l ap prepare. E pa gen moun k ap pè je nou pa 86, pa gen koudeta, tout moun gen dwa reyini. Madanm prezidan Jovenel Jovenel se yon sitwayen ki rele Jovenel Moïse k ap fè dezòd nan peyi a. E di menm kou, nou di mesye kou de kasasyon yo, pa dwe gen yon jij ki dwe asepte bavure sa. Mwen m rele sa se yon bavure kote ke fò jij yo deside pou yo bay ak de miz an libète, mande liberasyon jij Dabrésil, se stolèt. E je m'assume, prezidan Jovenel fò l fini avèk dezòd yo. Mèsi bokou. Pozisyon sa se pozisyon mèt konpa oubyen pozisyon sektè vodou a tou? Pozisyon sektè vodou a, Rasin Donald du Vodou, KNVA, epi Zantray, tout òganizasyon vodou yo.